fè la? Ann ale, nou boule kay la ban mwen. Tamara? Kote w ye la? E vre? Ah, ok. Mesye, mesye. Mesye, mesye, oh, misye di twòp li ye, mesye, misye manke touye m wi, mesye. Non, misye bon di twòp la. M konn sa m pral fè. M pral pale avèk nèg yo anba la, m ap bay nèg yo 300 dola pou nèg yo byen jere misye, kraze misye an poud. E m pral nan vil la, m pral lavil la. M ap fè nèg yo tcheke m depi tout bagay oke. Depi tout bagay oke, m ap fè yon dezyèm manda pou misye. Sou twazyèm manda m arete misye. Kle. Men misye twò di twòp mwen monchè. Wè, e pou wè te rete, pou wè la, wè la, m gentan fè sa k rele viktwa. Mwen yo voye manda ban mwen. Bay tèk, bay kiyès yo voye manda, bay tèk pepe? Kèt, kounya la m fon reyaksyon. E m fon bagay la k pa fin twò oke non. M tire wòch dèyè moun ki pot manda, moun ki pot manda e pa nan bagay leta l ye tou. Bon, kòmè Tamara, e kote m vin la pitit? Premye ti gason m nan k soti lavil yè. Bon, l t al pase yon ti vakans. Kounya depi yè l vin la, depi yè pitit la vin la e tèt chaje. Oh, m wè mesye k ap pepe frè mwen, ki vin la k ap plede chak kote l wè m l ap di m denmon. Kounya pitit la m pa konn kiyès ki di l sa lavil la. Pitit la vin la depi yè l vin la se sou. Moun ki pot manda a sousou. M pa konn sa l ye. Gad kounya la m pa pral twò poze m lakay mwen non depi yo voye manda ba ou y ap vin yo gen pou yo vin a polis tou wi. Kounya la se moman pou m. Ok bon kounya m tou nan mawon. M pap tèlman antre lakay mwen souvan menm. Bon m fè isi. Chòk. Bon bagay la menm ka rive nan leta. M pa menm kwè grap pepe a. Non! Li bat kò l twòp. Fò yo mennen l nan leta. Mwen menm m pa ta prale. M te kite sa an sekrè. M te kite l an sekrè paske m te wè bon m bagay moun fou misye ti pitit la t ap pale m wè bagay timoun. M pa okipe l. Pitit mwen pran sa oserye. Pitit, bagay sa nan leta. Mezanmi, poukisa pitit ou rive nan tout bagay sa yo, Oh, anben. nan tout lojik sa yo, mezanmi? Anbyen, anbyen pitit, e premye pitit mwen frè m pa ka di l kite sa non. M pa ka di l kite sa. Paske e pa bò isit la la. Ki bò mesye sa rele moun ki rele grap pepe a menm? Oh, m pa konnen non, lè nan kèk zòn nan la l rete m pa konnen. Ou menm menm kouman w fè bay afè lougawou sa? Sa w fè menm, sa w fè? Monchè, bon pye m ki sove m menn. Monchè, wè misye di twòp misye, tout bagay fini la. Wè misye pwouve Bondye fè ou menm isi w wè sa misye fè. Ah monchè, m pa gen rapò a nèg la non menn. Ebyen pa gen pwoblèm. On papye, on manda m nèg bay nèg la menn pou nèg la fè sa. Monchè, e bagay la gentan nan leta, m pa pral antò la menm, m pap bay misye kou, monchè, n ap degaje nou pou n arete misye sou twazyèm manda. Monchè, on bakòp m ta fè voye vin pran misye wi menn. Monchè, m pa konnen, m pa konnen sa n ap fè, ban m ale, ban m ale. Ebyen, ban m di w non, degaje w al fè on lòt manda, epi n ap transmèt li bay misye, si misye pa bay li, n ap fè arete l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m ale. Dakò baz. Ou konn manje timoun moun bò isit la ou si nou yo Oh anben, se grap pepe k konnen si m manje timoun li. Mwen menm m te rete sa an sekrèman pou pitit la pa t konnen. M pa konn kiyès ki rele voye di pitit sa la, pitit la sa lavil la, kounye a pitit la desann. Bon e vakans, menm vakans lan l pa ret tann menm. Li vin nan, li vin nan zen. Kounye a m pa ka di anyen non. E sou kont pitit la m ye. Jiske la ou pa di e bò isit la l al rete, grap pepe rete. Oh mwen menm m pa konn, m pa konn, m pa konn. Pale pitit ou a tou, paske ou gen bagay tou pou pitit ou a pa foure pye ladan twò fon. Depi m maten m chita la m okipe m ap fè sa la. M pa janm wè mesye sa k gen krak pepe a ladan l. Bon, kote l ye li menm nan vil sa la, nan zòn sa la? Granmoun kòman w ye? Bonswa frè m. Wè, kòm ou konnen e la krak pepe toujou ye, m pa konn si e la l rete men m toujou wè l la. M ap pote w plent pou krak pepe. Sa w gen avè l la? Bon, misye gen avè m. M voye yon manda bay misye. Bon, timoun nan zòn nan li ansanm avèk nou an la. Tande m, tande m, tande m. Si l fè w yon bagay, m pa wè pou tout bagay sa. Kisa pou krak pepe fè w? Tande m. M voye yon manda bay misye akoz l ap pede di granmoun nan. L ap pede di granmoun nan. Pou kiyès ou voye manda? Pou krak pepe. Non tout kalme m kalme pitit la l pa tande. M oblije kite l paske se premye pitit mwen. E kontan l pa kontan tou. M dakò l pa kontan men gen de seri de bagay si l pa viv li, li pa sipoze fè de seri de bagay. Anben makomè, makomè vwazin, e pa fòt mwen non vwazin. Pitit la vin la m pa ka di l kite sa. Tout pale m pale l m di l kite sa, l oblije ap fè l wi. Men ti gason sa anmède m anpil wi. Pa gon kote l wè m pou l pa fawouche m non. Pou l pa rele m manman demon non. Wi men, Kote, ou pa konn fanmi l? Li pa gen. M pa konn fanmi l. Tak Pepe poko gen 18 an non. M pa konnen bon, e granmoun li ye. Tak Pepe se avantyè la li gen 14 an. L ap tire wòch sou isi, l ap tire wòch sou moun. Li poko gen 18 an? Si Tak Pepe fè nou yon bagay n ap vin kote m. Ebyen pa gen pwoblèm. Men Tak Pepe poko gen laj pou resevwa manda. Kòm, tande m non. Kòm li gentan pran premye manda. Premye manda. Dezyèm manda m ap fè l, m ka pran twazyèm manda m fè arete misye m pa konn. Oh.